Mèt Gran Bra, Mèt Olombo ki nan ti an. M adose Mèt Grann Brigitte jounen jodi a. Mèt Alekba nan baryè a. Nou mande w pasaj posiblite. Dekwa sa bwè, dekwa sa manje. Nou mande w ouvè lapòt pou li. Nou vin sou kondisyon sa jodi a, nou mande w leve kanpe, ban nou pasaj. Nan tout kote, kèlkeswa kote w te ka jounen jodi a, nou mande w posiblite. Anperè, kisa w pral fè la menm? Èske nou gen kran pou moutre nou kondisyon an? Lè w pale de kran, kòman, kòman? Èske nou gen kran pou fè nou wè yon bagay? Tande, tande byen. Anperè nou vin la, si se yon mal ou pral fè, ke w di nou. Non, se poutèt sa m mande nou si w gen kran pou nou fè yon bagay, si nou pa gen kran pou nou di m. Pou m fè nou wè yon kondisyon. Lè w pale de gen kran, kòmsi yon bagay mal ka rive nou la? M pral moutre nou lajan sa a, ki dyab k ap pote l ale. Men si nou gade l konsa, nou pa gen sou nou, sa k ap pase? Anben, se sa m mande nou, di m si nou pa gen sou nou pou m konn sa m ap fè. An, ok. Anperè ou mèt fè nou wè, men pa kite anyen mal rive nou. Anben, dakò, pa gen pwoblèm. Ayibobo. Bon, èske nou prè pou nou wè l? Wi, nou anvi wè wi. Ou di pou ga kè nou sote? Pou ga kè nou sote. Pa fè mal malfektè la tou non. E. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd papa chè mèt Simeon Dezo. Nou kòmande pa devan lwa bitasyon lakòt ginen jeneralman gason sa ki te vin pran kondisyon sa. Nou mande w souke kò w pou l wè kiyès ki la. Anperè. Gason. E m ka pale? Ou ka pale wi. E mwen ki te di w. M remake yon koulèv anndan la wi. Anben gason se dyab sa k ap pote kondisyon sa ale. Kòman sa? Kòman sa? Eksplike nou. Se li k ap pote l ale pou bay gason an. Dakò? Lajan sa e bon lajan li ye? Gason, bon men lajan devan w. Fò w konn bon lajan. E koulèv sa k ap pote, koulèv sa k ap pote lajan ba w konsa? Bon, se pa mwen li bote lajan bay non. Li bote lajan bay moun k ap travay ki bezwen pran yo. Konprann? Si moun nan bezwen. Ki kondisyon sa te ye menm? Sa se yon kondisyon sakrifis. Sakrifis? Sakrifis. A di malèt lajan sa pou moun ki te fè sakrifis la. Se li k ap pote l ale. An nou souke kò mèt chen, mèt Simeon Dezo. Koulèv sa, li pa ka mòde moun? Non, li pa ka mòde moun. Ay dyab la. Gras a mizèrikòd papa. A ki dyab ou sèvi? A ki dyab ou sèvi? Sa se Danbala Aredo. Danbala Aredo. Eh, tout lajan sa, eh? Fè yo wè w. Èske nou fin wè? Kounya la, kijan pral fè voye lajan sa ale la? Anben nou pral voye l ale. Kounya la menm, si w vle n ap fè l pote l ale. Kounya la menm wi. Èske w vle wè sa? Pandan w ap pale avè nou an. Pandan sa la. W al voye l ale? M pral voye l ale. Èske nou ka kite kamera pou nou gade? Oh, kite l non mesye yo. Ok. N ap bouche l. Ebyen, degaje w. Ap swiv. Awa chè mèt. Ap swiv. Fò nou swiv seremoni. Rekòmande lwa Danbala Redo. Mande w pasay posiblite dekwa sa bwè dekwa sa manje ouvè lapòt pou li. Pou pote bay gason sa nan peyi lòt bò dlo. Nou mande w pasay posiblite. Mache mèt bitasyon. M pral voye w ale. Yala. Pral voye w ale. Yala. Vwala zanmi entènot yo, nou pral antre kay ougan an, kote ke nou gen, kote ke nou gen yon kont pou nou fè ansanm avè l, e l ap mache di li ka fè, li ka fè, ebyen jodi a nou pral dekouvri èske li ka fè, frape pou nou souple. Nou pral dekouvri pou nou èske li kapab. Frape pou li mwen, frape pou mwen. Pa gen moun? Kòman w ye la mon frè? Anfòm? Men jodi a nou pase nan kay la pou nou jwenn ansanm avèk ougan la wi. Nou n ap ka wè l? Wi, n ap ka wè l. N ap ka wè l? Wi, n kapab wi. Wi, pa gen pwoblèm. Mennen nou kote l. Anperè sa k ap fèt la? Kòman nèg yo gason mwen? Anfòm anperè? N ap fè efò. Ah, nou nan kay la jodi a la wi. Anben bon m renmen sa wi, kòman nou ye menm? Ah, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Enben, nou pase wè nan kay la la wi. Nou deranje w? Bon. Ou genlè sou devosyon la wi. Travay m t ap fè la, men se pa tèlman nou ka pale wi. Men ou genlè sou devosyon. Ou wè m se gon travay mwen t ap fè la kounya la. Ok, ok, ok. E ou t ap prepare kèk kondisyon? Wi, m t ap prepare kondisyon pou moun, dakò, gason mwen. E ki kondisyon li la? Bon, sa se yon kondisyon, sakrifis m t ap prepare pou moun la. Ok. Anperè, nou tande anpil pale de ou, enben jodi a nou pase nan kay la la, e gen kèk kesyon nou ta renmen poze ou pou ta fè yon ti entèvyou ansanm avè nou. Sa p ap deranje? Bon, zanmi pa mwen, nou ka pale wi, bon, nou ka pale, poze kesyon fè nou plezi, ebyen m a di nou sa m ka di nou. Ok. Enben, e sou rezo a, gen anpil moun k ap pale de ou, e se si m mennen envestigasyon m, yo di m ke ou fè anpil travay ke moun pa t espere. Enben, jodi a la, nou ansanm avè ou, nou ta renmen konnen egzakteman ki jan de travay ou fè, èske se pa malfektè ou ye oubyen ou se yon bon ougan? Bon, e nou se yon ougan k ap frape. Men ke se de se malfektè a tou, pase m ap di nou sa byen, si gon ougan ki di nou pa gon kou malfektè nan men l, nou pa bezwen kwè l. Paske fòk gen kou malfektè a. Paske lè yon moun vini l di pou w kraze yon moun pou li, moun nan vin dèyè travay li, ou pa ta dwe fè l, men malgre se pa sa peyi a mande. Men si moun nan vini l di li achte materyo l dirèkteman bay dyab la, kisa pou fè? Èske w pa oblije fè l pou li? Moun nan bezwen kondisyon, nou ba li jan li bezwen. Si w ba li, li pa bon, li pral di la kwa pa konn travay. Sa vle di yon moun, sa vle di yon moun ki ougan ka malfektè an menm tan. Li ka malfektè an menm tan. Pa vle di l malfektè, malfektè non, men l gen kou a nan men l. Ok. Ok. E antanke anperè, w ap fè travay ou kèk tan, e aprè anpil pale anpil, aprè anpil pale m tande ki byen de ou menm, ke w fè anpil tretman. Apa de tretman ou fè bò isi a, kisa w fè ankò? Bon, bò isi a nou fè tretman, nou bay boul bòlèt, sakrifis, lajan pou lajan. Nou bay ben chans, biznis ou pa ka mache, nou ba ou l. E lè w pale de ben chans lan, e èske si yon moun ta gen pwoblèm, e madanm li kite l oubyen mari l kite l, èske w pa ta ka fè l tounen? Bon, madanm moun nan kite l, mari l kite l, senpman kontakte nou, n ap fè l, n ap fè l vini tounen jan li sipoze tounen an. Al di w mare moun, ou mare moun wi. Bon, e pa nou ki mare l non, se dyab la ki mare l. E apa de sa, si yon, èske bò isi a, lakou bò isi a menm, e nou fè komisyon kòmsi pou moun ki aletranje, ki ta renmen fè tretman, ou di mwens ki ta renmen fè yon boul bòlèt? Bon, afè de kesyon pou moun aletranje sa. Bon, mwen m sèmante sou vi m, sou lavi madanm mwen, lavi pitit mwen, lavi manman m, frè m, sè m. Jou m fè yon travay pou yon moun, li pa bon pou dyab la kase kou nou tout. Sa vle di kisa? Paske m sa k ap fèt la, m konnen l ka fèt e m konnen fò l rive, fò l fèt. Se yon gwo deklarasyon w bay la wi. Bon m si de tèt mwen gason. Konprann sa k ap fèt la m konnen. M konnen m gen dyab ki pou fè l, ki pou fè l jan n bezwen l nan. M sèmante sou vi m. Jou m fè yon travay pou yon moun pou l pa bon dyab la mèt kase kou. E djab achte w genyen oubyen e ginen? Nou travay ak tout kalte dyab. Si moun nan bezwen pran cho, nou ba l nou ba l nan dyab la. Li bezwen pran mache on pa de pa, nou ba l bitasyon. Èske w ka ban nou diferans ki gen avèk lwa achte epi ginen? Anben diferans lan, kot dyab la ka ba w yon sakrifis, li ka fè tout bagay pou ou, ginen an p ap ba ou l konsa. Ginen an se on pa de pa l mache avè w. Anperè gon konsta nou fè nan kay la la, m pa konn si w remake sa. E anpil badji nou pase, nou toujou wè e ougan yo toujou gen zonbi lakay yo. Bon nou menm nou pa gen zonbi. Nou pa fonksyone a zonbi, se pa sa peyi a mande. Peyi a se byen l mande. Nan nivo peyi a rive la, si tout moun se zonbi y ap fè dayè peyi a ap kraze nèt nan men nou. Konprann? An nou met tèt nou ansanm an tout moun yo pou yo wè kouman yo te ka ede peyi a avanse. E ki mesaj ou te ka bay pou premye minis Ariel Henry ki k ap mennen peyi a malman kote ke pou Pòtoprens moun pa ka sikile? Bon mwen ki mesaj m te ka bay? Pou l pran ede pèp yo k ap mouri mal la. Konprann? Ede yo. Pase m pa ka ta ka di anyen ankò non, sa m te ka di de li. Antanke anperè, nou remake e de nos jours, bandi ap frape tribò pa bò. E kisa w ka di nan sa? Èske si yon bandi ta vin lakay ou, ta vin dèyè pwen pou l pa pran nan bal, èske ou menm w ap ansanm avè l? Bon, afè bandi la, bon se bandi k ap kraze peyi a. Si m bay pwen bal, peyi a ap toujou ret menm jan l ye a wi. Konprann? Ou bay pwen bal a moun ou wè ki merite l. Ok. Men nou men nou menm isi pa bò isit e kondisyon nou bay yo, èske nou trete maladi, tout maladi? Bon gason m pap baw manti. Banm moutre w yon pyès m gen la a m pap bay yon nèg li menm pou 50 mil dola. Wè. Ke mwen la di. Wè pyès sa? Wè, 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 wè ti sak la? Sa l ye, sa, ki sa l ye menm? Sa se yon gran pyès pou de maladi l ye. M p ap ba yon nèg li menm pou 50 mil dola. Lè w pale de maladi a, nenpòt maladi l ta ye a? Nenpòt maladi l ta ye, li revyen de mistik. W ap geri l. L ap depi l rive isi avèk sa, fò l jwenn kot solisyon. E lè w ap vin byen gade la, men kote devosyon dyab la ye. Depi w wè n ap pase la, nou pa janbe, nou pa mache anndan sa. Kisa sa ye la? Kisa sa ye? Sa se regleman dyab la li. Depi w wè n ap mache la, nou pa antre anndan sa, dyab la pa konnen l. Bon, an ba li fòk nou pase sou li. Se menm jan m ka di w, e ban m moutre w. A di depi se. Sa, talè, talè, anvan w kòmanse, èske sa e pa boutèy li ye? Boutèy li ye. Sa w pral fè ladan la? M t ap moutre w yon prèv. Kisa l ye? Se yon boutèy li ye, m t ap montre w prèv, m t ap montre w kouman lè dyab la vle fòk se ladan pou m pase. E si w blese, m p ap responsab non. Non gason, ban m montre w yon bagay. Sa w ap fè a la, ou fè l. Leve pye w, leve pye w, mwen, ou genlè blese. Sa depi w nan devosyon, dyab la pa ka blese. Sa k pase la, sa k pase la, sa k pase konsa? Depi w nan devosyon, dyab la pa ka blese. Paske se dyab la ki mete w la, fòk se sou li pou pase, pou w vin nan devosyon dyab la. Oh, oh, gad jan nèg malfektè, mesye. Ou genlè pa blese non, gason. Nou pa ka blese. Paske se pa nou ki mete l la. Men sou boutèy mò kanpe la talè a la. Anben nou oblije kanpe. Se pou sa nou plase. Depi n ap pase la, fò nou antre la. Nan ki lakou nou ye? Fè nou konnen nan ki lakou ye la menm. Lakou trankil nou ye. Lakou trankil. Trankil. Ki ougan k ap pale avè nou la? Jackson. Ougan Jackson? Wi. Ah, yo fè m konnen ou fè m bay anpil sèvis vre. Bon, m ta renmen pou tout moun, pou tout moun m travay pou yo. Si gen youn m travay pou yo, di m yo pa jwenn lajan yo, rele m, m ap remèt yo kòb yo. Ban m poze yon kesyon ki yon ti jan dwòl e petèt m pa konn si w ka fè sa. E yon moun ki aletranje, lè m pale de aletranje kòmsi gen dwa Etazini, oubyen lòt peyi kèlkonk. Si yo ta renmen fè yon travay, ou pa ta ka fè l a distans? Bon, nou travay pou moun a distans, kèlkeswa kote ou te ka ye, depi ou pa ka vini, n ap travay pou ou. M pa pale de fè travay, èske ou ka fè tout travay? Tout travay ou bezwen. Sakrifis, boule bòlèt, lajan pou lajan. Ou bezwen trete moun nan a distans, ou bezwen met pwen nan biznis ou a distans, y ap mete l pou ou. Sèlman fò w gen wi a non. Si w pa gen wi a non, ou te mèt ap ban m milyon, m p ap travay pou ou. Lè w pale de wi a non, kòman? Paske mwen pa gen efas. Kòman wi a non an? Wi se wi, non se non. A di depi moun nan te chwazi. Li te siyen yon bagay la deja, fò l asèpte l siyen nèt. Ok. Ata desizyon dyab la pa fini. Men jodi a la, jodi a la nou vin nan kay la, se prèske nou konnen gon kondisyon pou voye ale. E pa ki moman pral voye kondisyon sa la, e nou poko wè kondisyon non, a vrè di. Bon. E èske ou pa ta ka moutre nou l? Anben gason pa mwen, m ka moutre w kondisyon, men kote li la, èske m ka janbe? Ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab. Vini, vini. Ale, ale avè nou. Ok. Ok. E, talè. Sa bon. E. Dyab la pote kondisyon sa ale deja. Hein? Li pote l ale. Al di la, tout bagay ki te mank ok la? Tout bagay ale. A bon sa kout mouchwa sa w fè a la, hein? Tout bagay ale. Paske se voye nou voye la. Èske e pa manti w ap ban nou la paske m pa wè èske e pa manti w ap bay? E pa aprann nan pa aprann travay. Konprann nou pa aprann travay. Se nou konn travay se la fè nou konnen. Ebyen ale, m ap swiv. Èske w vle wè m pou l ale? Al di lajan ki ta ale la. Ale. Ale, fè nou wè. Pral voye l ale. Gras san mizèrikòd. Di gras san mizèrikòd papa chyen mèt. Kot lajan ki te fè la? Gras san mizèrikòd. Kot lajan ki te fèt la anperè? Gason m te gentan di w sa deja m t ap voye l ale. Anperè? M pa wè koulèv la tou non. An men bon se li k pote l ale. Èske se nan dòmi m ye la menm m ap gade sa? Gason m mwen te di w sa deja. Mwen sèmante sou vi m 7 fwa 78 frè, 17 frè. A tout fanmi m, tout jenerasyon m, tout pitit mwen. Jou m fè yon travay pou yon moun li pa bon dyab la met kase kou m an plas. Èske sa w fè a la, ou konn abitye fè l deja? Se yon bagay n ap fè souvan. Pase lè moun nan li bezwen li, ou bezwen li, li pa ka vini. Se pandan se tan kote li a, li bezwen travay li. Se konsa pou fè l wi. E fò w voye lajan moun nan ba li. Men anperè, gen anpil moun ki ta renmen gen kontak ou nan pou sa w ap fè la, sa w reprezante. E m pa, bon, si nou menm nou bezwen kontak mwen, m ap ba nou, men m p ap bay kontak mwen. Ou pa bay kontak ou konsa? Non. Poukisa, poukisa? Fòk mwen di w sa, paske gen anpil derespektan k ap fèt sou rezo a, mwen m pa nan jan de bagay sa yo. Ou pa ladan? M pa ladan. Se poutèt sa mwen menm. Men anperè, ou pa ta ka ban nou nimewo kanmenm nou ta mete paske nou vin la, nou vin la nou fè videyo a men gen anpil moun ki pral mande videyo a pou yo ta gen nimewo w. Anben gason pa mwen, mwen m p ap ka bay li. M p ap ka bay li. E dyab mwen pa vle m fè jan de bagay sa yo tou. Men lè yon pil moun ap ekri m, lè yon pil moun ap ekri ap mande nimewo w, ki mwayen m pral fè la pou m bay nimewo w la? Anben gason, si gen anpil moun ki ekri w, wa rele moun ki te rele w la epi m a ba w nimewo a. Ok. Dakò? Ok anperè. E anben anperè, e nou vrèman kontan te patisipe ansanm avè w. E mesaj ou pral fini la. Ou gon lòt bagay ou t ap di? Bon. Bon mesaj ou t ap voye ale? Mesaj m t ap voye ale, m ap di tout moun fò fè atansyon. Konprann? Fè atansyon nan tout sa k ap regle. Mwen m deja di moun sa, yon moun ou pa gen wi a non, ou pa bezwen menm pile l ak ou trankil. Ak ou trankil? Ou pa bezwen menm pile l. Ak ki anperè nou t ap pale la? Jackson. Anperè Jackson? Pran Jackson. E raple moun yo ankò ki jan de aktivite ou konn fè. Bon, pa bò isit nou fè sakrifis, boule bòlèt, lajan pou lajan. Ben chans. Ou bezwen moute biznis ou. Ou bezwen moute makèt ou, n ap moute l pou ou. Ou bezwen lwe lajan, n ap lwe w. E pa n ap lwe w non, se dyab la k ap lwe w. Èske w tande sa m di w? Konprann? Ok. Konbyen tan ou gen depi w ap frape? Monchè, mwen m nan bitasyon a papa m, depi lè m gen 7 an mwen m konnen m nan afè mistik, se pa mwen ki te ougan se papa m. Konprann? Papa m nan 14 an mouri la. Kounye a w eritye l? M eritye l m ap travay la. Konprann? Men m potko vle deside pou m te mache jan l t ap mache a non, m te fè yon kanpe. Apre sa lè m vin wè konsa, m wè Badji a ret la, m travay. Ok. Men, Ougan Jackson, nou te kontan ansanm avè w nan Badji a la. Ebyen dakò gason pa mwen, m ap di nou mèsi tou e kòman apre sa, pa gen pwoblèm, n ap toujou pale. Bon. Ok. E, vwala zanmi entènot yo, ebyen, mwen te nan bitasyon Ougan Jackson, ebyen, mwen te pase wè l. Men nan moman nou rive la, kote ke nou mande pou n ale, men m te pase wè l, ebyen, e konsa, se konsa Badji a ye. Se la ke nou ye, sa se Ougan Jackson. Veni, vwala. Se konsa. Envitasyon. Gade byen. Mèsi, Ougan Jackson. Dakò, gason pa mwen.